de komedyen e aktè? Piske m konnen komedi se act ou toujou ap act, èske ou act like normally, kòmsi ou ka jwe yon wòl nòmal san komedi? Èske se poutèt sa ou mansyone Èske se yon diferan? E lè ou pale de komedyen nòmalman, ou kounye a ou nan teyat, ou konn sa m vle di w la. E lè w pale de teyat, gen teyat modèn, gen teyat klasik, gen teyat popilè, gen teyat vodevil, gen teyat de fas. E sa yo, li se yon lòt branch ki vrèman laj kounye a la. E depi w nan teyat tou, ou vin parèt tou nan o nivo literati oral. Ou konn sa m vle di w la. Sa, li gen yon lòt dimansyon diferan. E lè w se komedyen nòmalman, ou gen yon sèn byen detèmine, sèn sa w genyen pou w pèfòme sou li. Swa nòmalman, ou gen yon limit pou prepare, ou gen yon sijè byen detèmine pou te bay. Men, se pa sèlman sèn, gen teyat de ri. Mwen fè, mwen konn jwe teyat de ri tou, ap jwe an plen è, m konn kòmanse jwe depi devan televizyon nasyonal, rive devan palè nasyonal, ap fè l Kafou, kèlkeswa kote a. E lè w pale de komedyen, ou la w ap jwe trajikomedi, w ap fè komik sou sèn nan, w ap kopye tout sa mond lan fè a, epi nòmalman pou montre mond lan, men ki jan figi w ye, si figi a bèl, ou montre l bèl, si l lèd. Men lè w nan ak kounye a, ki se ou gen kamera sou nou tankou la, ou konprann sa m vle di w la? Kounye a ou gen yon sèn byen detèmine, ou gen yon wòl byen detèmine, w ap pèfòme nòmalman, li gen pati komedi ladan l. Sa pa vle di ki pa gen pati komedi ladan l. Men gen de gran diferans. Lè w, menm jan kounye a la vin gen yon gran diferans kounye a mesye yo k ap fè komedi ki k ap filme, mete sou YouTube, ou konprann sa m vle di, yon bann youtubè yo, tout sa yo ki vin pote yon bann chanjman ansanm avèk teknoloji a lontan pa t genyen. Men sa ki enpòtan kounye a, lè w se, lè nan, tanzantan langaj yo ap chanje, tanzantan tèm yo ap chanje. Lè w pale, lè w di moun nan ou se yon komedyen, moun nan gentan wè pati de teyat senik. Lè w di moun nan se yon aktè, li wè pati de televizyon w ap fè aksyon. I got it. Depi w di act, se aksyon w ap fè. Ok. M vrèman satisfè de repons ou an. Se sa k fè m pral poze w kesyon sa. Ou etidye komedi oubyen ou ale pou aprann plis? Èske se yon talan depi lè w soti nan vant manman w? Paske ou bay yon seri de mo la ki... Lè w nan yon domèn, lè w pale de sinema, nou nan sizyèm A, ou konprann sa m vle di w la. E nòmalman ou gen, lè w pale de a, ou gen achitekti, eskilti, ou gen penti, ou gen literati, ou gen teyat. Ou gen sinema, ou gen bann dizay. Lè w nan yon domèn nòmalman, si nòmalman ou pa t lekòl, ou pa t pran fòmasyon, ou pa t ap rete pandan tout tan sa a, avèk baz ou genyen an. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di, w ap wè ke se menm baz fòmasyon sa a m pran ki koz ke an 2010, m al Los Angeles, California, nan pami tout aktè ki egziste Hollywood, e m te rive nan semifinal. An 2016 ankò, m retounen al reprezante Ayiti, m ranpòte 2 meday dò, yon meday silvè. Sa vle di, si nòmalman w pa gen tout baz de fòmasyon sa yo, gen de bagay ou p ap ka ranpòte. E si nòmalman w pa gen, lè w ap pale de pwezi, nòmalman w ap ekri pwezi, men fò w gen baz. Ou konprann sa m vle di w la? Paske yo di w powèt la, li karakterize pa le don de l'imagination, le don de l'expression, la sensibilité, son estyle et forme. E nan yon tèks, li gen fòm, li gen fon. Ou gen dwa gen tèks la, w ap gade fòm nan, epi w ap gade fon, ou pa wè fon an. Ou pa wè fon an. E w ap wè aktyèlman la, anpil tèks w ap gade kounye a la, yo plis gen fòm, men yo pa gen fon. Yo pa gen yon mwayen pou lè w pale de fon, ki leson moral ki gen anndan l w ap dekòtike, ki sa w pral konstwi sosyete a, ou plis jwenn de tèks k ap detwi, k ap devalorize fanm, fini ansanm avèk fanm, men ou pa jwenn de tèks k ap mete fanm a la hauteur. Sa vle di se tout bagay sa yo ki vin genyen. Sa vle di jan de bagay sa, tankou mwen menm, m vin nan Nwa su Blan, m tèlman kontan. E anpil, ou pa pran anpil lòt show envite m. Paske yo pa renmen verite. Ou konprann sa m vle di la? Men nou menm, nou la pou verite, nou chwazi m, mwen vini. Right. Like I said, this is Noir sur Blanc, se Noir sur Blanc. Kòman pwovèb la di ankò? E verite sou tanbou. Verite sou tanbou. Yeah. Noir sur Blanc, verite sou tanbou. Jan w wè l la, jan w tande l la, e konsa n ap bay li. So, Zoup e Zoup, èske ou gen pwojè kounye a la pou le moman, èske ou gen pwodiksè w ap travay ansanm avèk pou movie, oubyen èske ou gen blog k ap sòti tankou pou teyat, bagay sa yo, èske ou gen, ou pa gen anyen? E mwen pa janm pa gen pwojè, nòmalman. Ki pwojè ou gen kounye a? Aktyèlman la, m ap travay sou yon videyo pou fanm. Nou ta sipoze an toune. Jan w di videyo pou fanm nan. Nan ki sans? Pwezi, e pwezi, epi nou filme de pawòl, nou pou n pale de fanm, enpòtans fanm, valè fanm, tout bagay sa yo nèt. E n ap travay sou yon tèks ki rele ankò Pèlen de tèt. M te gentan fè yon entèvyou nan Lavwadlamerik avèk plizyè, ni ann Ayiti tou, Jinocet, e bon, lontan tou. Se kisa, Pèlen de tèt? Pèlen de tèt. Pèlen de tèt. Gen yon diferans tou, ban m tou fè l. Gen Franck Etienne, Franck Etienne te ekri Pèlen tèt. Mwen menm, mwen ekri Pèlen de tèt. Pèlen de.